Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Frè m ak sè m yo, aprè midi a, m pote yon nouvèl pou nou, yon konsèy pou nou. Kote Jezi pa lwen pou l retounen, ou menm ki poko aksepte Jezi, m ta swete w fè sa kounye a, paske pa gen anpil tan ankò. Alelouya! Ou menm, chak jou ki kouche lakay ou ki pa janm adore Bondye nan tanp ki apa pou li a, m ta swete w fè sa kounye a la. Jezi pase anpil mizè pou nou, yo klouwe l sou kwa, yo sakrifye l, malgre sa li toujou gen lanmou pou ou. Alò, m konseye nou, vin jwenn Jezi paske pa gen anpil tan ankò. Ou menm ki nan madanm moun, aprè midi a m vin di w kite bagay sa, repanti vin jwenn Jezi. Ou menm k ap jwe bòlèt, ou menm k ap mache jwe aza, m ta swete w repanti paske Jezi pa lwen retounen frè m ak sè m yo. Sispann jwe aza, ou pa ka nan legliz pou w ap jwe aza, ou nan legliz pou w ap jwe bòlèt epi depi jou dimanch lan rive, ou sou chè a. Repanti, alelouya, alelouya, o, alelouya, m ta swete w kite jan de bagay sa yo. O! Sa se pa yon fich bòlèt? M wè 20, 24 10. Se boul sa yo m wè ki te soti. M pase devan bank la, m wè se boul sa yo ki soti jodi a. Antouka, m te byen razè la. Si se pa Bondye ki voye m la, se Jezi. Paske jan m te gen pwoblèm kòb la, boul sa yo soti, m pral degaje. Repanti kite fè sa k pa bon mezanmi, m ta swete nou repanti kounya pou valè moun yo manje nan fanmiy ou, pou valè sa yo dejwe, pou valè sa dyab pran yo pa janm wè, epi poukisa se ou menm Jezi fè gras la k ap viv toujou. Syè! Pou m fè tout semèn nan ap jwe bòlèt, jodi a m resi bon sou nèg yo la wi mesye. Aswè a e gwòg li ye papa. Gwòg konple. Koulangèt! M kwè m te pran fich la lakay la. Oh mèd! Kot m ap jwenn fich sa la? Waw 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 waw! Fò m jwenn fich la mesye. Repanti ou menm lang ou se yon razwa k ap mache blese moun. Repanti vin jwenn Jezi. Ou menm k ap mache ponyade moun ak lang ou. Repanti. Oh frè pa m. Pa m silvouplè. Sa genyen menm? Ou aksepte Jezi deja? A ki te aksepte Jezi ap di la? M tou gen pwoblèm menm jan ap pale m te aksepte Jezi menn. Oh frè pa m, ou pa konnen Jezi ka fè tout bagay pou ou? Talè menn, talè, talè, talè. M gon bòlèt m ap m jwe menn m ap chèche fich la m pa wè l menn. Sa sa ye la? Bòlèt sa se yon moun kote m ap fè evanjelizasyon m kwaze avè l m fin priye avè l li ban m nimewo telefòn li pou m ka rele l epi m ekri nimewo telefòn li la wi. Kot telefòn, kot, ban m menn. Kòm m gen telefòn ebyen m ap rele li non. Gade, oh, gade kaka mesye, e pa nèg sa yo e mafya yo ye. Misye ap vin preche levanjil, ap vin di bagay, men fich bòlèt mwen nan men misye mesye. Yow ou gen anpil chans wi papa. Si zam mwen te nan men m m t ap plen tèt ou tande frè. Oh.